Se pou afè de casting nan. So nou konnen ke m te gen yon casting mwen ta fè, then m te lanse, mwen anonse ke m ap fè yon casting, then m pa t janm bay okenn eksplikasyon sou li. Ok. Then m vle bay tout ti jèn ki gen talan, ki ta renmen patisipe nan sinema, ki ta renmen entegre nan yon gwoup, chans yo. M deside lanse yon casting pou m fonde yon gwoup ansanm avèk tout jèn sa yo. Demen si Dye ve pou yo ka menm jan ansanm avè m, menm jan anpil toujou di yo ta renmen menm jan ansanm avè m. E Ou retire kòd la? E Ok. M ap fè casting nan Octavie Darline fè m kado 500 dola silvouplè. Ou serye? Ok guys. So casting nan fèt 2500 gourd ki se 500 dola ayisyen. E l ap fèt USB 2, Impasse Saint Just, Kriswa zòn Kolèj Marianne, m konnen anpil nan nou konn USB. Casting nan fèt 30 out a 9 è nan lokal USB a. So guys, tout moun k ap vin nan casting nan, mwen ta renmen ke nou yon ti jan konfòme nou. Nan sans mwen di konfòme a, kòmsi pa vini avèk sandal kalap, pa mete mayo anba bra nou deyò. M pa di pou nou mete teni de vil non, men mete nou nòmal, mayo ki gen manch, si w ap mete jeans ou mete mayo ki gen manch, w ap mete yon wòb, kòmsi pou trè reprezantab. So m ap tann tout fanatik fidèl mwen yo. So new feyton m ap fè ansanm avèk moun casting yo se yon istwa vrè. M kwè m te pale sa ansanm avè M kwè m te pale sa ansanm avèk nou nan yon live ki se la vie de Milova, se yon istwa vrè. M ta renmen fè casting sa e pou casting nan byen pase e pou feyton sa byen byen pase. Nou konnen tou nan fè feyton m pa mal ditou, m pa mal nan ekri feyton m pa mal ditou. So m ap tann tout fanatik fidèl mwen yo pou yo vin nan gwo bout tonton casting sa m ap òganize a. Mwen anfòm wi cheri doudou. Vini nan casting nan vin pran chans ou wap tou gen chans pou entegre nan gwoup Milova Prodz la. Timoun m fatige m pa dòmi je m ale. E answit mes amours map mande pou tout fanatik fidèl mwen yo pase sou Lasky Beauty Salon 26 pou follow paj Instagram nan. Nou konnen Lasky te chanje lokal, m te poste l. Kounye a la li nan rue Chavannes, Petyonvil. Si nou bezwen al fè zong nou, al fè tèt nou bèl nan studio Milova anbasad isi a, pou lè w rive y ap pran swen w se tankou yon rèn. Alò m ap mande nou pou nou rele nan 39 22 24 10. Adrès la se 8 rue Chavannes, Petyonvil. Al fè zong nou, al penyen nan Lasky Beauty Salon, di se Milova ki voye w depi w parèt y ap pran swen w trè byen. M gen yon pakèt fanatik ki te al ban m love la, ki te al ankouraje m. Mwen di nou mèsi e m ap di mèsi ansanm avèk Tania tou ki te al ban m love la e answit Fedna ki gen pou pase nan studio sa tou. M ap mande pou tout fanatik fidèl mwen yo al fè zong yo nan Lasky Beauty Salon, gen espesyal 40 pousan, 30 pousan epi depi w di se Milova ki voye w, y ap resevwa w. Ok So pa bliye pou n rele nan 39 22 24 10 M poko wè kòb e fòm la Bon degaje w kòkòt Degaje w Ok guys so Pa bliye pase sou paj Lasky Beauty Salon 26 N ap wè plizyè paj Se sa ki gen 26 dèyè l la pou nou follow Paske premye a nou bliye modpas li den nou rekòmanse a zewo So ankouraje m guys tout fanatik fidèl mwen yo Al follow paj Instagram Lasky Beauty Salon 26 la e answit pase fè zong nou pase penyen nan Lasky Beauty Salon epi di se Milova ki voye w pou plis enfòmasyon rele nan 39 22 24 10 908 49 45 169 Nimewo entènasyonal la se 908 494 51 69. 908 494 51 69. Mwen bezwen antre nan pwojè la. Ya, m ap bay tout fanatik fidèl mwen yo chans e jèn ki ta renmen entegre nan pwodiksyon m nan. Dayè, se pa sèlman pwojè sa m ap fè ansanm avè nou. Casting nan ap fèt 30 out, USB 2, Enpas Sen Jist, Kriswa, zòn Kolèj Maryàn. Pri a se 2500 goud. Wi, se sa, konfòme nou byen. Epi vin pase casting. Ok? Ok bebe m yo. Mwen kontan. Pou ma seule et unique fille la, so nou konnen fen feyton an, fen dezyèm sezon an, m pa ka kouri sou li konsa. M gentan choute, men m rete yon ti pati tou piti, tou piti pou m pran. M panse ke m ap pran l demen si Dye ve nan wikenn nan san mank, n ap jwenn li. Fòk nou pa bliye tou, se fòt ou manman te fè 17 000 moun live, e m ta renmen pou nou kraze rekò sa. Lè se fòt, lè ma seule et unique fille lage pou nou pataje l, pou nou pataje l, pataje l, pataje l, voye fanmi nou, zanmi nou vin gade pou nou ka kraze rekò se fòt ou manman te fè a. So m ap tann tout fanatik fidèl mwen yo nan casting nan, casting sa ap fèt 30 out nan lokal USB 2, Impasse Saint Just, Kriswa zòn Kolèj Marianne, pri a se 2500 gourd, vin pran chans ou. Yon istwa vrè k ap rele La vie de Milova e answit nou gen Détournement mineur, nou gen Coup de foudre de Cameroun, nou gen L'esclave de ma mère, nou gen yon pakèt feyton pou nou fè ansanm avèk moun sa yo. Then sa depan de jan yo konfòme yo e anplis sa depan si ou vini tou. Ok guys. M anfòm, m anfòm. Wi gen nimewo entènasyonal, nimewo entènasyonal la se 908 494 51 69. Nimewo lokal la se 39 22 24 10. Pa bliye pou nou rele pou nou al pran bon sèvis nan Lasky Beauty Salon. Di se Milova ki voye w al sipòte Milova, al bay Milova love la. Milo cheri, sa yo princesse sa kap fèt? Bon, m pap, m pa, m pa, ki dènye lè pou bay kòb, m, so, m gen pou m sòti poster lan, epi m gen pou m mete yon nimewo telefòn sou li, then lè nou rele n ap konn plis enfòmasyon. Salut, merci beaucoup coucou, m pa santi m byen, m pa pòte m byen ditou. M pa pòte m byen menm. So li te enpòtan pou m te fè ti live sa, then mwen fè l. M espere ke nou anfòm e n ap vin sipòte m nan casting nan e answit nou pral fè zong nou nan Lasky Beauty Salon, nou pral penyen, nou pral achte cheve, nou pral achte rad nan Lasky Beauty Salon. Pa bliye pou n rele nan 39 22 24 10. Nimewo entènasyonal la se 908 494 51 69. Sa m genyen? M fatige, m fatige, m fatige. Si m ou ansent Milo ou di ou pa santi w byen. Non cheri, m poko ka fè pitit kounya. M pa gen mari. E moun ki gen mari pou fè timoun. M ap swiv ou depi Sen Marten. Ok chérie, merci beaucoup.